Pral nan baz, pral kraze sa. Oh, sa k gen freo? M pa kwaze w, gad jan misye fre mesye. Ah, pase nan tenten frè. Ah, m ap pase w nan tenten an men. Yo, fre vre wi men, gen bagay sou ou la wi men. On jou m gen pou m fre. M pa bezwen fè pou ou bòs. M gentan wè sak sou yo poko wi men. Anpil lajan. Sa k gen menm men? An ameriken m achte tout. Yo, gon bagay m vin esplike w la wi men. Sa w konnen k rive la? Madanm mwen ou konnen men, li ansent men. Madanm mwen gen 3 mwa bòs. Ou pa konn ti pitit la gentan ap mache men. M sezi wi. Ti pitit la gen 3 mwa l gentan ap mache? Oh, li gentan ap mache, m sezi wi men. Men li fèt tou granmoun. Man, m sezi. Bagay yo vin chanje kounya wi nan peyi a dò. Ou pa konn sa k pase. Sa k gen menm? Sè m nan ki fè yon pitit. Li fè pitit la wi. Epi menm ti pitit sa, se li menm te gentan fè grann mwen. Li te gentan fè grann ou wi. Li te gentan fè grann mwen. Li te ka fè Jezi tou wi. Alèz. Sa k pase frè? Sa k gen menm? Mond la fini wi. Sa k pase menm menm? M gon manman poul lakay la frè. M gon manman poul. Li konn 3 ze. Wi, sa k pase? Li pa vle kale l. Lè m wè l pa vle kale l, l ap fè stil. M gon manman kabrit. M mete l anba kabrit la, li ban m 3 ti kabrit.